Ariel misye pa labri e gen de kondisyon k ap enpoze ak Ariel nan jou k ap vini la yo. Gen on seri de gwo chabrak ki pral sanksyone an Ayiti e Ariel pral gen pou misyon pou l fè arete moun sa yo. Pandan m ap pale la, gen anpil nèg nan klas politik la, nan sektè ekonomik la, se bò twalèt yo chita, san poko gen anyen ki di, paske bagay yo on ti kras konplike. Genyen rankont sou rankont, reyinyon sou reyinyon k ap miltipliye. Gen de dokiman k ap ekri pandan m ap pale la. Gen konsiltasyon k ap bay, gen rankont k ap fèt, tank ann Ayiti k aletranje, an patikilye Ozetazini Damerik. Se pa bagay voye monte, e pa blag, e pa kè sote k ap fèt, se yon verite. Nan jou k ap vini la yo, gen yon seri de lidè politik, gen yon seri de òm dafè nan peyi Dayiti ki pral sanksyone, men se pa sanksyone jan yo annik fè li, annik, ah, entèl sanksyone. Sanksyon sa yo prale nan pi wo nivo. E sa m pral di la a, se pa kè moun m ap fè sote. M ap di l an fonksyon de enfòmasyon ke mwen genyen. Kèlkeswa nèg nan klas politik ou ekonomik ki te konn pran plezi alimante gang nan peyi a, ki konn ap rele chèf gang nan telefòn, ki konn ap voye lajan nan geto, swa pou manifestasyon oubyen pou kraze mouvman popilè, oubyen k ap negosye ak gang pou fè gaz pase, etsetera. Tout nèg sa yo, yo se yon lis e trè byento non yo pral afiche e se pa sèlman afiche, pral gen pousuit jidisyè kont moun sa yo. E si gon bagay gouvènman Ariel lan la a, gouvènman pa alabri non, men gon bagay k ap pase nan gouvènman Ariel lan la a. Ariel pa alabri. Sepandan, Ariel gon presyon sou do l ki pa piti. Gen kèk moun, lè yo fin sanksyone, Ariel pral gen pou responsabilite pou l fè mare moun sa yo. Le ou la fason. Pran sa m di w la fè TikTok ak li ok. Si l vle kontinye jwi pouvwa li. Paske gon netwayaj k ap fèt nan klas politik lan ensi ke klas ekonomik lan nan peyi Dayiti. Sa sèlman n ka regrèt se paske se moun blan an vle a se li menm k ap vini. Men gon netwayaj k ap fèt nan klas politik la. Gon ekip nèg la ou wè k devan, ki cho devan bann nan, pogipow. Yo pral nan kouri, yo pral nan rakonte. Kèlkeswa nèg ki te konn pale ak gang, ki te konn finanse aktivite gen pou ak gang, pretekstan ke se nèg geto, etsetera, tout nèg sa yo s on lis deja. Rete branche, nou pap fè spekilasyon. Nou pap site non pèsòn. Rete branche, n ap gen tout detay nan jou k ap vini la yo. Gen de dokiman ki an faz devalyasyon. Gen dokiman ki an faz de revizyon. Mwen di l e m siyen dèyè l. Ap gen yon bon kouri ann Ayiti nan seri sanksyon k ap bay yo. Gen anpil Ayisyen ki di tete men Kisa sanksyon yo reprezante e ou t pa konnen ou t pa konprann? Si w panse sanksyon yo pa vle di anyen, al mande yon nèg tankou Youri Latortue. Ou wè m site non misye, al mande Youri. Se vre m konsyan ke w se Ayisyen etc men èske sanksyon yo pa vle di anyen pou ou? Men byen sur li vle di. En plus d'être homme, d'être politicien, misye se yon homme d'affaires. Se yon entrepreneur li ye. Sa di gen des ekipman, gen materyèl Youri bezwen, li pa jwenn yo an Ayiti. Sa di lè l gen sanksyon t peze sou do l, epi l gen pwòch li l gen sanksyon sou do l, mande l kisa, ki pwa, ki konsekans ke l ap peye. Gade figi Youri pou wè, ou pa Youri ale nèt. Youri te byen gra wi, depi lè sanksyon ou pa figi Youri ale. Youri tonbe bon mèg wi apa, m wè Youri m ap gade kè m fè mal pou Youri wi. M di Youri bon m te Morvan fè yon kòmantè konsa Youri, rete nan anba agrikilti, m wè kounye a bon m wè ou gen yon kòdinasyon nan sid. Rete w nan bagay politik la Youri, rete nan agrikilti a, rete la nèt. Mande Lambert, bon mande Joe Lambert. Kisa sanksyon an vle di pou li? Fò n pa fè sa. Pa t gen sa avan. Gon travay k ap fèt ke nou minimize nou menm. Gon travay k ap fèt ke nou minimize. Al mande Laurent Lamothe lè l t ap kriye a kisa sanksyon an vle di pou li. Al mande li. Pa minimize yo. Pa minimize sanksyon yo. Ou gen dwa pa konprann sa yo vle di pou ou. Men gen yon travay k ap fèt. E travay la se yon travay de netwayaj li ye. E klas politik ki la a, klas ekonomik ki la a, gon pase men k ap fèt ladan l. Paske fòk gen lòt jèn ki emèje nan politik la nan peyi Dayiti. Plizyè santèn Ayisyen ki gen viza Brezil. Genyen se viza imanitè yo genyen, genyen se viza regwoupman familyal legalman ke anbasad Brezil Ayiti ba nou pou n al rejwenn fanmi nou Brezil. Depi lè kowona pa t gen vòl komèsyal Brezil Ayiti. Ayiti Brezil se avyon frete pou n ale Brezil. Yè m te pale sou sa, m te site Carel. Se pa Carel Pèd non, lòt Carel lan, jèn fanm ki Brezil la. Misye di nou, men nou fin peye tikè avyon pou n ale epi gouvènman an ki konfonn vòl Brezil ak vòl Nikaragwa kanpe vòl Brezil yo. M te pale sou sa yè e mwen panse gouvènman an pa al kreye plis apse, pa mete plis kòmsi panik, plis pwoblèm, plis fristrasyon nan mitan sosyete a. Pa mete l, pa mete l. Donk nou vin genyen, misye di nou vin ekspoze a 2 pwoblèm, 1 gen viza ki prèske ekspire, w ap tande sa Ariel Henry, moun Ariel yo n ap tande sa. Misye di nou vin ekspoze ak 2 pwoblèm, 1 gen viza ki prèske ekspire, 2 nou pa vle lajan pèdi menm si òganizatè vòl yo montre bòn fwa yo, donk nou ta renmen jisteman ke otorite yo jere kestyon sa a. E m te di sa yè, paske gen anpil zanmi t prale Brezil, gen timoun, gen moun ki pral wè fanmi yo, gen tou k ap bay peyi a vag paske nou pran peyi a n kraze l. Sa vle di pa genyen, jodi a la pa gen ankenn mwayen non pou n ap fòse yon ti Ayisyen rete an Ayiti depi l ka lage pye l. Bon men m pa pral fè ipokrizi. Bon m pa ladan l. Kounye a m pral di yon ti jèn, a, ou konnen, peyi, pa gen peyi san peyizan, se nan peyi a pou w rete pou w batay. Ki bò w batay kont kiyès ak kiyès? Se sèl peyi sou latè, gang, les gangs armés yo alèz konsa wi. E m di n sa chak jou wi. Sèl kote gang alèz se lè se gang k ap dirije wi. Sèl kote vòlò alèz, se lè se vòlò k ap dirije. Sèl kote bandi alèz, se lè se bandi k ap dirije. Pa gen ankenn kote sou latè, kote gen de sitwayen serye, kredib, onèt k ap dirije, pou nèg ak zam alèz konsa nan yon teritwa. Sa vle di ke mwen menm m p ap janm dekouraje ankenn jèn ki jwenn posibilite kite Ayiti nan moman sa a. M p ap dekouraje l. Sa vle di ke pa si mwen ann aji an pwofesyonèl. Menm jan Etazini pase w lòd Ariel Henry pou kanpe vòl Nikaragwa yo. Li petèt se menm reyalite a paske gen anpil moun ki kite Brezil ki vin isi. Sepandan, Brezil se youn nan peyi ou jwenn papye ak plis fasilite. Sa di si moun nan pral Brezil, Chili, pa mare pye yo. Pa mare pye yo, kite yo ale. Sa di pa ba yo baryè, nou pa itil yo anyen nan peyi a. Nou gangle jenès la. Nou gangsterize peyi an. Donk si gen yon jèn ki gen mwayen, gen posibilite pou l kite peyi an, pa vin mare pye l. Paske n pa itil li anyen. Nou pa ofri l anyen, n pa itil li anyen. Sa vle di ke vòl Brezil yo, epanye yo souple. Epanye yo.